Bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere nou anfòm. M pa t anvi pale sou bagay sa non, men m tèlman gen moun k ap rele m, m tèlman gen moun k ap enkyete, moun k ap ekri m, m deside di de mo de sa. Koze nou wè sou entènèt la, manbo ki pran foto pitit mwen, k ap mete sou sèkèy, k ap fè makak, di se Djala ki voye. Guys, se pa vre. Ok? Gen yon pil moun sou entènèt la, depi yo pa site non ti zanmi, yo p ap fè views. Paske yo konnen ti zanmi gen twòp moun k ap gade l, gen twòp moun ki renmen l, se nòmal fòk yo toujou pran non ti zanmi pou moun ka vin gade yo. Koze afè manbo ap di dis, ap di dat, mezanmi se pa vre. M panse ke li lè li tan pou nou wè istwa manbo, istwa bagay sa yo, jan y ap detekte tèt yo pou kont yo. Y ap fè konnen se manti y ap bay. Donk, ou menm ki chita ou pral gaspiye lajan w kay bòkò, se tan w ap pèdi, moun sa yo se manti y ap bay. Pa gen sa yo vre, se pa vre. Ann serye, depi kilè moun te konn al kay bòkò pou al fè travay epitou pou bòkò a vin monte entènèt vin pale de sa, men sa l fè, men sa l ka fè. Depi kilè n te konn wè bagay sa yo? Depi kilè bòkò e te sou entènèt li te ye konsa? Men yo fè bagay la twò mal. Moun ki gen konprann, konprann petèt kèk grenn ki pa konprann, men sa k pou konprann, konprann trè byen. M pa wè poukisa. M pa wè pou se konsa yo fè l. Ou ka toujou vin di w se yon bon manbo, ou se yon bon ougan, ou ka fè travay, ou ka bagay. Vini konsa. Men lè w pran foto timoun nan, ou prente l, ou mete grimas, tèt bagay k ap fè grimas, ki bò, ki dyab? Ki kote? Dyab ki sa? Ki kote? Anpil moun pa konprann, men mwen m ap mete nou klè, ok guys? Si n byen gade, al gade n ap wè. Ti eleman ki te mouri dènyeman an, m pa raple m non l, Black Dwòl, yo te fè menm bagay sa. Gen lòt ankò, yo pran tout bandi yo, yo fè menm bagay sa avèk yo. Manbo kisa l ye la? Ougan kisa l ye la? Konsa nou chwazi fè bagay la? A vle di konsa nou pote tèt nou vini, nou vin avili tèt nou sou entènèt la, nou fè konnen pa gen anyen vre, pa gen ankenn dyab vre. Pa gen anyen vre nou fè pou moun yo vre, se lajan moun n ap pran. Konsa nou pote tèt nou vini, nou vin di sa? M pa t anvi pale de sa, m pa t anvi ba nou, m pa t anvi fè nou favè sa non. Men m gen twòp moun k ap plede rele m ekri m, m vle fè nou konnen se pa vre. Moun k ap rele m mande m si pitit mwen oke, yes, gras a Dye pitit mwen oke. Pitit mwen an se Bondye ki fè m kado l, oke. M gen so Bondye sou li. Bri sapat sa yo m ap tande, se pa vre. Se moun depi yo pa site non Ani, depi yo pa jape houp houp, non Ani soti houp houp, yo p ap fè views. Ni sa k ap vin joure, ni sa k ap vin pran pòz manbo, sesi sela lòbèy. Si yo pa site non ti zanmi, yo p ap santi yo alèz. Yo p ap fè views, moun p ap vin gade. Se rezon sa k fè w wè yo pran foto pitit mwen fè grimas. Pa gen anyen k serye vre, ok? Moun k ap rele m yo, silteplè, stop. Nou enpoze m dòmi, n ap rele m lajounen kou lannwit, ki fè m kite travay mwen, plede ap kouri al pran apèl, m panse bagay serye. Pa okipe yo, rans k ap fèt. Sonje m di nou ankò, tout tan yo, depi yo pa jape non ti zanmi, yo p ap fè views. Ni sa k gen foli joure, k ap denigre, joure bagay, depi yo pa jape non ti zanmi, yo p ap fè views. Paske yo konnen ti zanmi gen anpil moun dèyè l sou entènèt la. Mèsi anpil tout moun.